Bonjou, bonswa tout moun. Donk, se yon plezi pou nou toujou resevwa nou sou plato Le Baz Officiel. Donk, Le Baz Officiel se yon gwoup ki gen dè zane depi, donk, y ap travay. Aktè, aktris nou yo ap travay, donk, pou yo fè nou plezi. Y ap travay pou pase leson de moral, y ap travay pou ede nou grandi, ede kominote nou an grandi. Gen anpil bagay nou konnen nan kominote a, se pa rapò avèk Le Baz Officiel. Gen anpil sèn yo jwe ki pèmèt ke timoun nou yo aprann kèk bagay ki bon. Donk, anpil bagay k ap pase nan sosyete a, yo eseye, donk, wè kòman yo kapab fè pou yo rantre l nan sinema pou nou ka wè l, pou nou ka aprann li. Donk, nan sans sa a, n ap fè yon seri entèvyou avè yo. Yo anpil vre. Donk, nou rive jodi a la, ki se dimanch, dimanch, donk, n ap eseye gade avèk yon ekip ladan yo, kòman sa ka ye, donk, kòman yo fè rantre nan sinema, sa k mete yo nan sinema, donk, ki bò yo soti pou yo rive nan sinema, ansanm de sa, donk, ki fè nou la jodi a la, e nou prezan la aktyèlman avèk patwon Le Baz Officiel, premye moun ki te kòmanse panse pou Le Baz Officiel, e lè l t ap panse pou Le Baz Officiel, li pral di nou sa k te nan tèt li, sa k te nan may li, pou l te mete gwo gwoup sa a sou pye, k ap mache, k ap travay. Manno, donk, yon gwo bonjou, se yon plezi pou nou resevwa sou plato Le Baz Officiel ankò ki se lakay ou. Bonjou ankò, Gérald Silva. Anfèt, jan ke tout fanatik yo gentan konnen m, se Manno Grandin Cassius. Alò, non aktè a se Manno, Armano, tout moun konnen m deja, men non fanmi an se Cassius Grandin. Ok. Nòmalman, nou konnen mete yon gwoup sou pye, sa mande tèt. E moun panse avèk tèt. Lè w t ap panse pou fè gwoup la, èske se non sa tou ki te vin nan tèt ou? Poukisa non sa te vin nan tèt ou? Kiyès ki te enspire w non sa? Anfèt, non Manno a. Non, non, non gwoup la, Le Baz Officiel. Le Baz Officiel. Alò, se mwen menm Mixama, anplis nou te gentan wè ke nou twa a gentan fòme yon baz. E jan ke nou souvan di l la, yon baz, se yon ekip de moun, yon ekip de imen, anfèt. E nou te gentan wè nou se plizyè e nou gentan di A a Z, A a Z ki se, nou gen alfabè fransè ki gen 26 lèt ladan l. A, se pou A jiska Z. Sa vle di Le Baz Officiel, se yon gwoup de moun k ap fè bagay de A a Z. Sa se sa, sa e pwòp definisyon ke nou gen. Nou konnen Le, se yon atik li ye deja. E anfèt, gwoup Le Baz Officiel la, bon, m kapab di, m te pran inisyativ la an 2018. An 2018, pou te fonde Le Baz Officiel. Malgre se pa yon bagay ki fasil, jiska mentnan, toujou nou gen enkonvenyan, men n ap fè efò pou nou wè kòman nou kapab avanse. Ok, depi lè w fè gwoup sa, ou met gwoup sa sou pye, kisa l ka rapòte w kòm kè kontan, difèt ke lè w te kòmanse ap panse pou te vin fè gwoup lan, kisa l rapòte w kòm yon kè kontan, ke se ki fè w santi w alèz jiska prezan pou di wi, m se youn nan responsab, m se manb fondatè baz, Le Baz Officiel, m santi m fyè de mwen. Bon, m toujou kontan, paske lè m gade ke, lè m fè yon pòs, mwen fè 2000 view, 3000 view, sa fè m kontan. Paske m ap gade Manno Grandin, avèk pou tit ke m gentan gen anplis tou rezo a ankò. Gen anpil moun konn ap di, yo atis pa m, sa k genyen menm? Yo, w ap byen frape, sa fè m kontan. Paske, oparavan, m te toujou konn jwenn respè a nan men yon bann lòt moun wi, men pa t sou konsènan rezo a. Ou konprann? Men, sa vin fè kè m kontan e m toujou ap kenbe, m pa kwè ke m ap janm kanpe. Depi gen souf, nou espere met chapo. A vle di, nou vle atenn objektif nou e n ap atenn li le ou la fason. E ou pa konn fè lagwòs tèt tou, si yon moun wè w, difèt ke w konnen w se yon atis, yon moun ta wè w, li pa la, li pa di w atis. Si yon moun pa la, li pa di w atis, kòman w santi w? E anfèt, sa pa ban m pwoblèm, paske je sais ce que je suis. Ok. Ou konprann? Sa vle di, m gentan konn kisa m ye deja, men m pa pral kite kòmsi yon moun ap vin devalorize m, paske m gentan konn ki moun m ye. Exact. Non, gen moun ki konn tante fè sa, pou yo di, ah, ti Manno. Non, sa pa. Mwen ti Gérald, sa m avè w, di, yon moun ta tante di sa, ou konn sa m ap fè, m ap prale sou tab la, m di w, klèman, men kisa k ti, men kisa yo rele moun ti. Anpil fwa m toujou di yon moun sa, tout moun k ap gade m la, k ap tande m la, donk lè w di yon moun ti, se lè l pa gen tit. Moun nan pa aprann anyen, li pa konn anyen pou lavi l, lè sa ap di ti entèl, ti nèg entèl la. E konsa, depi w pa aprann anyen, ou pa yon pwofesyonèl, ou pa anyen, lè sa moun nan di, a ti nèg mwen, ti nèg, pa ti nèg, mesye, ti nèg Jera. Men mwen ou pa ka di m ti nèg Jera, m travay pou non pa m. Mwen rele Gérald Tiriac, w ap di m mesye Gérald Tiriac. Ou konprann, ou oblije rele m konsa paske m travay. Depi ou pa travay pou non, ou pa ka kont sa tou. Donk, nòmalman, fòk ou pa janm fè lagwostèt tou. On moun ka eseye, ou wè m pa, ou pa konn kiyès mwen ye, ou di m nenpòt pawòl. Kote m ap pale avè w la, la, m raple m. Gon nèg ki te wè m, li soti, o, e chèf m ye, lè l ap pale, m pa di l anyen. M sèlman pwomèn nan bous mwen, m rale badj près mwen. M rale yon badj ki gen radyo Zenith, ki gen radyo Megastar Pòtoprens. Mesye a pa menm ka li sa k nan badj la non. Li di, o, lè konsa fò nou mete inifòm sou yo. Pou li menm se lapolis. Ou konprann? Nèg la di m li se lapolis, li konn panse se lapolis, se lapolis k ap pale avè l. Pandansetan kisa m ye, se yon jounalis, li pa ka wè se yon badj près ki nan men m, ki nan men m pou l li l. Ou konprann? Alèd de sa m ap di mesye fò nou respekte moun. Lè w wè yon moun ou pa konn, pa kouri. Alèz. Ou konprann? Pa janm kouri sou li. Bon, mwen menm, avan pou m di yon moun kiyès mwen ye, donk se lè anpil bagay fin pase, e lè sa m pral kanpe pou m di w men kiyès. M pa janm rive devan pou m di w men kiyès mwen non. Se lè w moute sou mwen mal. Ou konprann? Ou moute sou mwen mal, lè sa m pral di w atansyon, men ki moun ki la. Kou m moutre w ki moun ki la, donk w ap rate raple. Toutalè, toutalè m pral ba w yon, m pral eseye eksplike yon bagay ki te pase, men byen avan n ap kontinye sou, paske objektif la se konn kiyès ou ye. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Objektif la se konn kiyès. Toutalè m ap retounen sou sa ankò, sou sa n ap pale la. Ok, nòmalman, konbyen kote nou jwe deja? Kiyès ki konn rele nou vin jwe pou yo? Lè y ap rele nou vin jwe pou yo, kòman moun nan adrese w, kòman sa ye? Bon, anfèt, nou jwe anpil kote. Nou jwe anpil kote. Gen moun ki konn adrese nou etanke zanmi, e gen moun tou ki konn pote lèt envitasyon ba nou. Sa vle di, nou jwe Kwafè, nou jwe Bèladè, e gon kote, li echape m wi, nan zòn lè w fè do palè. Ok, nan Pouli? Nan Pouli, nou jwe nan Pouli. E nou jwe anpil kote Kwafè. Alò, konnen se lokalizasyon nou, se Kwafè a, komin nou Bèladè, tou sa. A vle di nou jwe anpil kote Kwafè. Ok. Donk, lè moun nan rele w vin jwe pou li, li rele w vin jwe paske ou se gwoup la, li rele w vin ede l, vin ba l yon bakòp. Kòman moun nan adrese w pou vin jwe pou li? Paske li konnen nòmalman se yon gwoup k ap travay, donk li konnen anpil, menm kamera sa a pou w genyen pou filme. Donk tout sa w gen pou, tout dokiman, tout sa w gen kòm materyèl, donk fòk ou genyen yo pou Lebaz Officiel ka fonksyonèl. Donk kote m ap pale la, si w wè Lebaz ap mal fonksyone, imaj nou yo flou, imaj nou yo pa bèl, donk yo pral pale nou mal. Men alèd de sa, m panse ke si pou yon moun rele w la tou, moun nan pa ka rele w, li nik rele w, li di w vin jwe pou li, epi lè w fini l bat bravo pou ou. Bon, anfèt, gen anpil kote nou konn jwe ki pa rapò se lokalite nou, e kòmsi nou konn ap rann popilasyon nou sèvis. Sa vle di, nou toujou renmen fè sa, kòmsi nou pa mete lajan avan. Nou pa pral di nou se yon imanis non, men nou renmen imen avan ke lajan. Sa vle di, gen kote nou konn al jwe, kòmsi yo jis fè yon jès avèk nou. Men gen kote tou, n al jwe, nou pa jwenn anyen. Sa ke nou jwenn, se popilarite. Anplis tou, respè, paske moun ki envite nou yo toujou prè pou ba nou bon respè. Non, men kote m ap pale avèk ou la, sa k fè w wè m vin la avè w, e paske pa bliye ke mwen menm m pa t isit, m pa t ap evolye la. Men pandan m vin isit la la, yo rele m, yo rele m plizyè fwa al anime pwogram. M konn fin anime, yo di m mèsi tou mwen. M fin anime pwogram, imajine w, yon nèg rele w, li rele w pou anime yon pwogram pandan 7, 8 jou pou li, yon mikwo nan men w chak jou. Lè w fini l di w mèsi. Bon, anfèt. Men m pa gen pwoblèm ak sa, poukisa se kominote m, m dakò l. Men pa bliye tou pandan se kominote m nan, mwen si m vini tou m vin nenpòt jan, m vin a yon vye rad, yon rad lèd, yon rad sal sou mwen, donk ou menm ankò w pral pale m mal, ou pral di bon m pa ka rele misye vin fè yon pwogram, mwen gad jan misye vin sou mwen. Ou konprann? Sa di fò nou panse a sa tou. Lè n ap rele gwoup la vin jwe, gwoup la fò pa bliye gen moun ki nan gwoup la fò yo abiye yo menm. Fò yo abiye, fòk yo soti tou, fòk yo gen mwayen de deplasman, fòk yo deplase. Alèd de sa, nou oblije mete nou nan po moun yo nòmalman. Donk, lè w rele yon moun vin jwe pou ou, kèlkeswa moun k ap tande m la, ou rele yon moun jwe, avan w rele l vin jwe, pwogram w ap fè a, ou gen lòt moun ou peye. Yo menm tou fò w panse tou pou ede yo. Ok, nòmalman si yon moun bezwen rele w, nòmalman, ki kondisyon menm pou yon moun rele gwoup Lebaz Officiel? Bon, paske mwen menm sèl, m pa ak gwoup la. Se nou gen yon staff komite ki avèk nou. Alò, ou dwe voye yon lèt envitasyon ba nou. Epi, pou ke nou ka montre ke nou akize lèt la tou, w ap voye yon aki deri. Bon, anfèt, vokabilè a chanje. E w ap voye de lèt. Anfèt, w ap voye youn pou n ka akize. Akize de resepsyon an, ou remèt li, epi. Wi, pou n ka di w men tèl. Men kòmsi si ke se yon moun nan kwafè. Se yon administrasyon n gen nou menm. Wi, wi, wi. Kòmsi se pa yon bagay kòmsi ou nik konnen, ou ka nik sòti ou vin antre la. Non, pa konsa, paske nou panse avèk tèt wout. Ok. Ou konprann? Nou pa panse nenpòt ki fason. Sa vle di, se jan ou gade tèt ou a, se konsa y ap gade w tou. Paske nou toujou mete nou nan yon pozisyon kòmsi gen de pwogram nou te ka gentan jwe ladan yo tou. Men pa rapò ak tretman nou panse nou ka jwenn nan, nou pa al eseye. Sa k fè ke nou pa pral di nou jwe anpil kote nan bèl lagè. E sa, m ta pral poze w kesyon sa, m ta pral di w èske yo pa gen dwa rele, yon moun gen dwa gen yon pwogram l ap fè, li rele w vin jwe pou li, difèt ke w wè pwogram sa pa rantre nan stil pa w, w p ap jwe? Nou pa jwe, nou pa jwe paske m panse yo pa siperyè ke nou. Yo pa siperyè ke nou. Ok, sa vle di fòk prensip yo respekte. Wi, wi, wi. Se konsa l dwe ye. Ok, nòmalman si yon moun vle vin antre nan gwoup lan, ki jan demach yo ye? Bon, anfèt, Men gwoup la malgre nou poko gen yon evolisyon ki trè elve men n ap evolye kanmenm. Gen de prensip depi w pa respekte l, w ap aleksteryè, w p ap janm ka enkli nan gwoup la paske nou gen yon frè ke nou mande pou w antre e respè mityèl la tou, pa panse ke w gen lajan w al di a w ap nik antre nan gwoup la paske e nèg kwafè, non bagay la pa konsa paske nou menm nou pran de fòmasyon pou ke nou gen de baz ofisyèl nan kou la. Malgre oparavan nou te jis met tèt nou, a nou di a nou gon bagay nou anvi fè epi nou vin wè nou enterese, nou met sa nan men nou, nou kalkile epi nou fè l. Men aktyèl, nou pran de fòmasyon, yon fason ke kòmsi lè ke gen yon moun ki vin kote nou, gon fason pou nou akeyi l e kòman nou dwe pale avè l, kòman nou pa dwe pale avè l. E règ yo, gen plizyè règ. Depi yon moun pa respekte l, w ap aleksteryè. Yo pap janm ka enkli menm. Paske nou gen yon mach a swiv. E pa sèlman mwen menm ki pran desizyon an, men se tout staff komite a e rès staff Le Baz Officiel. Èske lòt manm fondatè yo, èske yo toujou ba w konsèy osnon yo jwe avè w? Kòman sa ye jiskaprezan? Kòman nou kenbe lyen yo? Bon, anfèt, lyen an toujou ale jan ke n te genyen l o debi. Paske poko gen yon bagay ki pou fè ke m dozado avèk swa e konseye nou, delege nou eksetera. Nou pa gen sa. Sa vle di nou toujou mete tèt nou ansanm paske jan nou gen deviz nou ki se Linyon fè lafòs, nou toujou ap avanse. Ou poko mete w an mòd patwon sou kòmsi w ap enpoze w tou pou l ta renmen avè w. Bon, anfen, mwen esansyèlman dakò avè w. Sa se yon trè bèl kesyon. E mwen renmen tout fi ki nan gwoup la. Mwen renmen tout fi, mwen renmen tout gason tou paske se yon staff nou ye. Si ke m pa renmen youn, si ke m gen youn m renmen plis tou, La kòmsi pral gen yon divizyon, kòmsi tèl moun pral di ah se entèl ou renmen, se li ki toujou jwe etc. M pa konsa, kòmsi m renmen tout moun. Anfèt, si ke gen yon moun ki toujou pi byen jwe, m ap toujou ba l yon lòt apresyasyon. Men anfèt, se pa paske m ap bay lòt moun nan, kòmsi m ap di ah entèl pa jwe, li pa sesi, li pa sela, non, m p ap fè l konsa. E tout moun ap gen yon kapasite pou yo fè yon reyaksyon yon fason ou yon lòt fason. Ok. Lè yon moun fin jwe nan gwoup la, si moun nan fè yon bagay ki pa bon, santi li pa bon, ki jan ou jere sa? Bon, anfèt, m pale avèk komite a epi m obsève. Ok, sa vle di obsèvasyon an li menm li fèt devan gwoup lan osinon ou rele l a de, se gon nwayo pou jere sa? Anfèt, gen de obsèvasyon ke nou konn tou fè l paske tout moun gentan wè si ke yon moun pa fè l, si ke ou pa fè l, la a, l ap parèt yon ti jan biza. Yo pral di, a, se tèl moun, se tèl moun ki fè ke konsa w reyaji. Men gen de bagay moun nan fè, ou oblije, kòm se nou menm ki se Le Baz, se yon gwoup li ye, e nou pa gen lòt moun, e se nou menm nan. E si ta gen yon envite, n ap yon ti jan pa eseye fè etalaj. Men si ke pa gen yon envite, nou menm, n ap tou retranche sa, yon fason, si ke nou pa ka tou retranche sa, nou pral anfas komite a, epi pou nou fin jere li, apre sa pou nou fè swivi. Kiyès ki panse sèn yo pou nou? Èske se nou menm aktè yo, ou se ou menm ki PDG a, sinon gen lòt moun ki konn ede nou panse sèn yo? Bon, nou kapab di nou tout. Paske kòmsi mwen menm ka gen yon ide epi nou gen youn nan aktris yo ki di a, si ke yo te fè tèl bagay li t ap ankò pi bon, men sou menm ide a, sou menm liy nan yon fason pou nou pa fè divizyon menm menm menm. Ki pinisyon ki gen pou yon moun nan gwoup la ki fè yon dezòd, yon bagay ki ou santi ki p ap mache, ki pinisyon ki gen pou li? Bon, gen anpil pinisyon, alò li, sa pral depann de. Ou konn met moun ajenou? Non, nou pa gen ajenou. Malgre se yon lekòl nou genyen. Sa yon ti blag li ye. Nou pa met ajenou, men gen plizyè pinisyon nou dwe ba l. Paske si nou pa sanksyone l, l ap vin remake ke la se yon mens afè, kòmsi rien n'était. Paske si ke kòmsi jodi an la te gen reyinyon pa vini, demen gen li pa vini, li pa janm fè pyès motivasyon pou n konnen ke sa k pase a, sa k pa pase, la n ap oblije pini l. Paske li ka gen plizyè sèn li te prevwa jwe, la l ap tou aleksteryè. Pandan sèn nan, e pa kòmsi nan gwoup la non, pandan sèn nan, l ap tou aleksteryè. E anplis tou, e se pa depan de nonb de repetisyon ke pa vini, n ap tou mete l aleksteryè paske si ke w pa janm motive, pandan se tan nou gen gwoup WhatsApp, tou sa, yon fason pou nou kominike trè souvan. Si ke w pa janm montre ke, e kòmsi w pa enterese avèk sa ke n ap fè a, n ap jis kòmsi wè w pa yon moun ki enterese epi nou di w, bon, se byen malere ke nou te kontan ke w te avèk nou epi. e sa ke ou te la pou fè a, ou pa vle fè l pyès fason, bon, anfèt, sa ke nou oblije fè, nou oblije, staff komite a oblije pran yon desizyon ansanm avèk ou, pou nou mete w aleksteryè. Ok. Donk, pa bliye ke sa se yon PDG n ap pale, lè n ap pale ak PDG a, nou oblije pran tan kil fo pou n pale ak PDG a. Paske PDG a li menm se yon emisyon nou ta dwe fè avè l. An jeneral, paske se yon PDG, li gen anpil bagay l ap jere. Jodi a la, nou p ap janm gen tan touche tout pwen avè l, men n ap eseye touche pwen esansyèl yo avè l, paske fò n konn kòman Le Buzz Officiel ap jere. Donk, se yon jèn gason gen yon gwoup tanbou ap jere, donk nou konnen pa mens afè. Jere moun pa fasil. Ou konprann? Jere moun pa fasil. Lè w gen yon gwoup moun avè w, dèfwa moun nan ka panse li pi gran ke ou. Dèfwa ou ka gen moun nan gwoup la ki pi gran ke ou. E gen anpil moun ki konn mete tèt li depi l pi gran ke ou, donk li ka enpoze l sou ou, ou ka pale avè l, li ka pa menm vle koute w, li ka pa menm ta vle mache sou lòd ou. Ou konprann? Ansanm de sa, m panse ke se prensip yo fèt pou yo toujou etabli pou nou kapab pèmèt gwoup Le Buzz Officiel ale kote n ta vle a. Ou konprann? E ki objektif Le Buzz Officiel? Ki bò n vle rive? Bon, anfèt, jan ke nou kapab di la, nou toujou vle pou n ta rive tout kote tout gwo aktè rive. E tout gwo aktris tou, paske nou travay tankou gwo aktris yo. Nou fè tout sa ke yon gwo aktris. Nou konnen opòtinite ke nou pa jwenn, nou pa gen sponsor. Si ke nou te gen sponsor, m panse ke nou t ap rekonèt plis sou rezo a e nan komin nou tou, nan peyi nou. E nou bezwen pou n al jwe nan lòt peyi. La, sa se rèv nou, pou n al jwe tankou jan tout lòt gwo aktè, aktris ayisyen, ayisyèn yo al jwe lòt kote, nou menm tou, nou vle fè l konsa tou. Nou pa vle sèlman stabilize nou nan komin nou sèlman. Nou vle, jan ke yon aktris, yon aktè ka gen plizyè machin, nou menm tou. Paske n ap travay pou sa. Wi, nou dwe panse gran. Wi, nou pa panse ba nou menm. Nou panse, e nou toujou panse avèk tèt wo tou. Paske, yon fason pou, kòmsi, sa ke nou te gen nan ajanda nou an pou n atenn. Ok. Nòmalman, sa m te di w talè a, wè m t ap di w, nòmalman, gen yon seri de Ayisyen, lè yo wè w, yo sèlman gade w, difèt ke yo wè w se Manius, yo konnen w, yo di, a non, e pa ti nèg pitit entèl ou ye la, yo toujou renmen di moun sa. M raple m te rive nan yon travay pandan m Brezil, gen yon sitwayen kwè m, yon Ayisyen kwè m. Li di, a ou pa anyen, bagay, l ap pale nenpòt lèd la avè m, l ap gade m trè lèd, li gade m trè mal. Poukisa m gade m lè m rive nan yon espas m toujou poze. Tanperaman m konsa, m pa janm pè djòlè, m se yon nèg ki rele m poze. Lè misye kòmanse pale avè m, l ap gade m, li genlè panse se kèk ti nèg ki soti andeyò, ki tonbe Sendomeng, ki tonbe Brezil, lè konsa l ap gade m. Difèt ke m poze, lè l parèt li moute sou mwen, nenpòt jan m sèlman foure men nan bouch mwen, m rale badj, m di l men, Radyo Zenith, Radyo Mega sa, gade yo konsa, menm kote a misye poze. Li kòmanse di m, ou konn entèl, ou konn entèl, kounye a chak maten pou l vin nan travay la pou l ap mande m enfòmasyon. Se sa ke m sot di talè a. Fò ou pa monte sou moun nenpòt jan, ou pa ka nik gade yon moun ou monte sou li kòmsi ou di a ou pa anyen non, ou pa fè moun wè, ou pa konn ki moun moun nan ye. Ou konprann, pa janm monte sou moun, tout moun k ap gade m la, k ap tande la, ou pa janm monte sou moun mal, depi ou monte sou moun mal anpil fwa nou konn tonbe. Sitou pou Ayisyen, depi ou rive devan, donk, bon, depi moun nan ta wè w ap mache a pye la pou l ou pa anyen. Anpil Ayisyen se moun depi w ap mache a pye ou pa anyen. Ou konprann? E pa vre. Sa w ye a se nan mantalite w li ye. Sa w ye a se nan fòmasyon w li ye. Sa w ye a se moun ou ye a li ye. Se pa sa w genyen k fè w moun, men se sa w ye menm. Paske sa w ye a tout kote w ye w ale w ale avè l. Ok. Nòmalman, jan m te di w li a, fò m te pran jounen sa pou sèlman pou m te pou n te pale sa n te bezwen yo, fò n te pran jounen an pou nèt. Men nou pa t ap ka pran jounen an, nou te oblije pataje l. Epi tou gen kèk mesye la nan espas sa tou ki ba nou, donk, respè a, fò nou ba yo respè a bak tou. Donk nòmalman, ki pwojè nou genyen, donk, pou rès ane a, osinon kisa nou genyen, ki videyo nou pral jwenn, moun yo gen Le Buzz, fanatik Le Buzz Officiel yo gen pou yo jwenn trè byento, donk èske nou gen plizyè pwojè an kou, eksplike nou kòman sa ye. Bon, anfèt, nou gen yon bann pwojè. Nou gen pwojè yo, yo twòp nan tèt nou. Kòmsi, anfèt, nou gen yon pwojè ki se manipilasyon e ki toujou an kou. Kòmsi n ap frape, malgre kòmsi gen ti, ou konnen, ap toujou, si w pa vle pran echèk, ou p ap janm ka avanse. Paske pou w avanse, fòk ou rekòmanse. Sa vle di nou gen manipilasyon ki an kou. Nou gen yon lòt pwojè ankò ki Cœur de l'amour. Sa yo nou genyen pou avanse. Anplis nou gen yon bann lòt bagay funny toujou. Kòmsi ki trè kout, ki pa. Sa vle di n ap toujou kenbe, n ap toujou kenbe fanatik nou yo an alèn. Wi, wi. Ok, bèl bagay. Donk, sa vle di ke trè byento la, yo mèt kontinye gade nou, kontinye swiv nou, y ap jwenn, y ap kontinye jwenn videyo. Y ap toujou jwenn nou sou Le Buzz Officiel. Nou gentan konnen deja. Tout moun nèt k ap swiv nou, Le Buzz Officiel. toujou ouvè yon pòt trè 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 laj yon fason pou n al swiv nou e n ap lage bèl videyo tou, nou pwomèt nou sa fanatik. Ok, konseye w yo, moun ki konn konseye w yo, ki konn ba nou bakòp yo, nou ba w posiblite pou salye yo, pou remèsye yo. Bon, anfèt, n ap salye sponsò nou ki se Lenos Grandi, anfèt, k ap ede nou. I love la famille. Wi, la famille. E nou tou salye tout fanmi Grandi k ap koute nou e ki pral gade nou tou. M konnen Yves Mat se konseyè li. Wi, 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 Caseus Yves Mat. Nou salye tout fanmi Caseus la nèt. Paske si nou ta di n ap salye chak grenn moun, nou p ap gen ase de tan. E nou salye Gérald Cyriaque ki te pèmèt nou la nan entèvyou ansanm avèk li, ki toujou ap ba nou de konsèy tou, k ap fè nou avanse pli devan. E nou kwè nan li, li kwè nan nou tou, paske si l pa t kwè nan nou, nou pa t ap la ansanm avèk li. Tout fan nou yo, Biasti Caseus, se yon moun k ap toujou sipòte nou, e l toujou prè pou l avèk nou. Ruben Joseph, tout moun sa yo avèk nou. Bon, anfèt, nou p ap gen tan pou n salye tout moun nèt. Nou di nou anpil mèsi e nou panse n ap travay. Byen, mèsi, mèsi ak tout moun ki pral swiv videyo sa a, ansanm de moun ki te pran tan yo, pran san yo pou yo konnen kiyès Levas Officiel ye. Donk nou di yo mèsi. Donk seri de entèvyou sa ap kontinye wi, paske gen lòt aktè, aktris ki pa la. N ap kontinye travay avèk yo. Fòk toujou Levas Officiel se gwoup lakay li ye, se yon gwoup ayisyen, kèlkeswa ayisyen ki pral gad videyo sa, kèlkeswa peyi ou ye, ou ka sipòte yo, eseye sipòte yo, eseye rele yo, n ap jwenn nimewo yo, nou pral bay PDG yon posiblite pou l kapab di nou kibò l ka jwenn li, kibò l ka gade yo, pou l bay kontak li, pou yo kapab ede sipòte. Lakay se lakay, lè moun lakay, ti jèn yo ap travay, se pa zam yo pran, se pa bagay ki mal yo fè, se bon bagay yo fè, fòk nou sipòte yo tou. Kibò yo ka jwenn nou? Bon, nou ka jwenn nou sou Lebaz Officiel, jan n di l deja, e nimewo ke n ap bay la, 55 09 01 59. E 55, sa se yon premye nimewo nou bay la, 55 09 01 59. M panse ke tout moun ap tande l byen, epi n ap bay yon lòt ankò, ki se 55 28 44 69. Sou nimewo sa a n ap jwenn nou. Mèsi di fèt ke w te pase sou plato nou. Donk nou espere ke n ap rejwenn ou trè byento. Donk ou pral kontinye travay pou ka di nou ki pwojè w genyen trè byento pou ka vin prezante pwojè a bay fanatik yo. Mèsi anpil.